Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Nou byen, m konnen ak Jezi tout bagay trè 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 byen pou nou. Timoun, m chaje lwil nanm, lwil nanm, lwil nanm. M te gen anpil wi, yo gentan pran yo. Lwil nanm. Lwil nanm, men kle a. Lwil nanm. Lwil nanm. Lwil nanm. Prèske fini. Yo fini. Yo gentan pran anpil nan menm la. Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun, nou byen? M konnen ak Jezi tout bagay trè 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 byen pou nou. M pran yon ti tan pou m salye tout ansyen abòne m ak nouvo abòne m ak yon moun ki voye yon moun sou chanèl la, m di nou mèsi. Ou menm ki fèk pral gade videyo sa pou la premye fwa, abòne, pataje, like videyo a pou yon lòt moun ka wè l. Ou menm ki gen yon moun ki gen yon maladi nanm ki ap pèsekite l, telechaje videyo a, voye ba li. Ou p ap peye pou sa, ou p ap regrèt timoun mwen yo. Anvan m antre nan videyo a, e tout sa m pral site yon moun ki konsa li ka kontakte m. Ou menm ki pran nan atrap gason kou fi, ou menm ki gen maladi epilepsi, maladi kriz, maladi gwo pye, ou menm ki gen yon maladi nan pye w ki pete depi l pa gentan manje anpil, li apèn pete, kontakte m. Ou menm ki bezwen yon gason tou pou fè vi w menm jan avèk mwen ki gen mari m, nou gen 28 an ansanm n ap viv. Ou ka kontakte m. Ou menm ki nan vilib tou, ou ta renmen moute dan w, ou ta renmen moute yon sim telefòn pou kèlkeswa pwoblèm ou bezwen an. Fanm kou gason, ou pa regrèt kontakte m, m ap ka fè l pou ou. Ou menm ki ta renmen moute dan w, moute zye w pou gason wè w, m ap ka kontakte, ou mèt kontakte m. Jodi a la m vin prezante nou kèk resèt natirèl mwen fè. Ou menm ki gen yon nanm tèt anba, ou gen yon nanm gwo lwa, ou ta bezwen yon resèt pou li, ou mèt kontakte m, Maria Shayla ap voye w moute. M gen kèk ti resèt m prepare la pou nanm. Sa e ti lwil yo timoun, sa e lwil nanm yo, sa e lwil nanm, sa e lwil nanm, sa e lwil nanm pou nanm tèt anba. Kontakte m, sa se lwil nanm pou nanm tèt anba. Pa regrèt kontakte m, Malia Shayla ba w bon jan sèvis natirèl. Timoun. Mwen gen anpil resèt la. Men lwil nanm nan. Men yo. Sa se gwo koze li ye. Men yo. Ay ti lwil nanm yo. Men yo. Sa e lwil nanm yo. Gen pou bwè ladan, gen pou pase sou kò a. Pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l timoun. Pataje, pataje, ede m grandi chanèl la. Nou fè bèl kòmantè vre, men nou pa ede m grandi. Depi nou fin jwenn sa nou gen bezwen, nou pa pase sou chanèl la ankò. Pataje timoun, pataje. Resèt fèy mwen lage sou chanèl la. Yo vrèman efikas timoun. Depi nou konn kòman pou nou fè l, depi nou pran san nou, nou pran ti tan nou, nou pèdi ti tan. Lè w avèk yon nanm sou ou mezanmi, se pa yon jou nanm nan ap trete, e pa 2 jou, e pa 3 jou, e pa 4 jou, e pa 5 jou, e pa 6 jou, e pa 7 jou, e pa 10 jou nanm nan ap trete. Se bre remèd, bre medikaman jiskaske w jwenn solisyon. Konprann? Jiskaske w jwenn solisyon. Paske maladi nanm se yon bagay ki difisil, ki difisil pou sòti. Ki difisil. Souti si nanm nan tèt anba, ou pa pran remèd pou nanm nan vire pou l pran remèd pou jiskaske pou l mouri, pou twalèt li, pou pran bon jan medsin. E pa menm jou pran remèd la mezanmi pou trete non. Maladi nanm pa trete konsa. Maladi nanm pa trete konsa. E pa jou pran medikaman pou trete jodi, demen pou santi w bon non. Maladi a w ap bre remèd, w ap bre remèd, w ap bre remèd jiskaske w pa santi anyen. E konsa m te ye. Ou tande se konsa m te ye. Mwen m te fè anpil tan. Avèk nanm m te gen an, m mache kay bòkò jiskase m elas, m pa ka jwenn li. Epi gon ti resèt m lage sou chanèl la. Si nou pran tan nou, nou ka jwenn bagay sa pou nou fè l. Depi nou fè l, nou fè l, nou fè l, l ap bon pou nou, l ap bon pou nou. Epi apre sa, nou ka pran medsin, apre sa tou, nou ka pran boutèy dechouke nanm nan, wazi waza a nan men m. On resèt m lage sou chanèl la, sitèlman bon, li sitèlman bon, se avè l m te premye jwenn premye solisyon m pa revelasyon. Dezyèm solisyon an, m pral fini nèt ansanm avèk nanm nan. Kounye a, m fè boutèy dechouke nanm mwen, wazi waza m. Men, si w kripya pou depanse pou jwenn remèd, nanm nan ap toujou nan kò, men depi w pa kripa, kripya w ap pran remèd, w ap jwenn solisyon avèk nanm nan. M gon ti resèt sann dife sou chanèl la avèk sitwon, ak kleren, avèk kadav gate, avèk te. Resèt sa sitèlman efikas, li sitèlman efikas. M gon resèt savon avèk klou sèkèy. Ti resèt sa yo sitèlman efikas, sa vle di nou pa pran tan nou pou nou fè l, nou konnen depi nou fè yon resèt jodi, yon sèl jou al bon, non. Ou fè resèt la ale, ou fè resèt la ale jiskaske w jwenn solisyon w ap chache a. Depi w gen pasyans, depi w gen pasyans avèk resèt yo, yo vrèman efikas timoun. Depi w gen pasyans pou w pran resèt yo, yo vrèman efikas. Ti resèt sann dife, sitwon kadav gate sa, resèt sa sitèlman bon, kleren, sitwon, sann dife, te, kadav gate, resèt sa sitèlman bon. E mwen ta di nou kisa m te jwenn nan resèt sa yo. Men nou pa pèdi tan pou nou fè yo, nou panse ke se menm jou nou fè yon resèt e menm jou a n ap bon. Non. Ou pa ka fè yon resèt menm jou a pou w bon, mezanmi. Ou pa ka fè yon resèt, yon maladi nan kò w, li gentan genyen w, li gentan chita sou tout venn kò w. Ou kwè fò w pran resèt jiskaske maladi a maladi a ralanti, li rasanble nan kò w pou w jwenn solisyon. Resèt pa fèt konsa. Se pa annik jodi a ou bon remèd demen si Dye vle ou te vle pou trete, non. Ou bon remèd menm kote ou bwè l la ou te vle pou trete, non. Nanm wi, maladi nanm yo di w e pi gwo maladi ki egziste nan mond la, nanm avèk kansè. Bon maladi sida, maladi sida pa pwoblèm devan nanm. Maladi sida depi w ap bwè medikaman regilyèman pou sida, yo di m tout bagay ap chanje pou ou. Ou p ap trete men w ap chanje, w ap viv lavi. Maladi nanm wi yo di w. Maladi nanm e pa jou w bwè remèd demen apre demen ou bwè yon remèd epi w te gen bezwen trete, non. Maladi nanm, maladi nanm se maladi dire sou moun anpil. Men ak pasyans ou bwè remèd ou pa ka pa trete. Ou bwè remèd ou pa ka pa trete, lema te bouyi fèy pwa kongo chou, bouyi semen kontra, bouyi absent, bouyi monben bata, bouyi fèy ave, mete lay ladan l, bouyi revini bonnanj, bouyi te sa yo bwè, mete amwaz ladan l, mete fèy lorye ladan l. Chak maten ou bwè remèd, ou bwè dòz, ou bwè dòz, li p ap trete w, men pitit Bondye m, w ap jwenn yon granmye, w ap jwenn yon granmye, granmye, granmye. Nou gen maladi a, souti pou moun ki Ayiti, an pwovens, yo gen maladi a, yo p ap bagay. Enben e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a, n ap pran nan yon lòt videyo a la pwochèn. Babay, se te Malia Charles zanmi pa nou ret ak.